mwen sou platfòm nan wi la. Se sa l ye wi la. E bonjou, bonswa. E sa pral depann a kilè moun nan ap gade videyo sa, si se nan maten, e bonswa pou moun ki pral gade li nan aprèmidi. E Demo, enben ann lage pou moun yo non. Monchè, politisyen nan peyi sa, sitou pou peyi Dayiti menm, e yo p ap regle anyen serye. Olye pou yo ta avanse avèk peyi a, se nan yon tou y ap anfondre peyi a desann. Men sa w panse? Bon, laplipa de nou menm pèp ayisyen, nou pa konn chwazi. Nou pito chwazi liy kout ke pou nou chwazi yon moun ki pou dirije nou. Pase, moun nan te mèt sòti nilpa, nou pran l, depi moun nan ba nou yon ti sak diri, li ba nou yon ti 1000 pen, yon ti 1000 goud, nou di nou pral vote l. Epoutan, sa k ap bon pou nou an, nou pa janm chwazi l. Se sa k p ap bon pou nou an, se sa k lage nou nan twou a. Ou konprann? Se sa k lage nou nan twou a. Epi politisyen parèy nou, politisyen Ayiti tèlman salòp. Yo toujou ap di e blan, e blan, e blan. Epoutan, se yo k ap fè pou tèt pa yo. E yo k ap anfondre, n ap goumen antre nou, nou pa ka antann yo. Ou konprann? Se sa k fè peyi a vin tonbe nan tchouboum li ye la. Monchè, sa w di a reyèlman se yon fè nòmal li ye. E si tout moun an jeneral k ap viv nan peyi Dayiti, yo pa konsyantize yo pou yo viv antre yo menm e pou peyi a avanse, si se konsa y ap panse di se blan ki pral vin fè pou yo, peyi a fèk kare nan pwoblèm. Ok, peyi a fèk kare nan pwoblèm. Enben se sa l ye menm. Pase w ap imajine w. Ou wè bagay k ap pase nan peyi a la, moun ap mouri chak jou, ti m wè timoun tankou flenk ki pa manje, se kòmsi moun yo, lè w ap gade figi moun yo, wè moun yo make mizè, figi moun yo make mizè. Monchè, ou konnen bagay sa k ap pase an Ayiti a menm, se yon bagay ki vrèman, vrèman fè m mal mwen menm pèsonèlman k ap viv an Chili. Bon, mwen menm, an patan, sa si m ta di l pa fè m mal, monchè, se t ap yon pi gwo pwoblèm li ta ye a pwòp tèt mwen. Men, pwoblèm ki arive, lè m ap gade nan chanm sena yo, depite, swadizan senatè, bon, pou mwen menm, bagay chanm sa yo, yo ta sipoze kraze. Paske nèg sa yo p ap regle anyen vre. Bon, m konprann, m konprann sa w di a. Paske nan yon peyi, gen peyi ki sèvi san depite, san senatè, ki sèvi ak yon gouvènè sèlman. Men, kraze chanm depite, chanm senatè a, m pa wè sa, m pa wè sa, m pa wè sa li enpòtan. Ban m di w, m panse ke si senatè yo ak tout depite yo te gen volonte, peyi a t ap avanse. Imajine w, yon prezidan. Pou yon prezidan pase yon lwa, pou yo vote l, fò yo peye. Fò l peye ni senatè, ni depite. Men vwala, se la le pwoblèm. Enben, se apati de la, e la koreksyon an sòti. Sa vle di sa yo pa t bezwen egziste. Ou konprann? Sa vle di, w ap gade nan tout peyi, lekòl gratis pou timoun nan, timoun nan manje, li bwè, ou menm Ayiti, ki peyi w, nan kindègadenn, ou gon kay lajan w ap peye. Kit timoun nan al lekòl, kit li pa al lekòl, fòk ou jwenn lajan pou bay. Kote bagay sa yo sòti? Epi, w ap gade ankò vye bandi yo. Kiyès ki bay bandi yo zam? E pa menm politisyen, rabi, restavèk, blan. Se yo menm ankò ki bay zam wi. E pou yo menm, yo konnen se peyi a k ap mache. E yo pa wè si se peyi a ap detwi non. Enhen. Pou yo menm se peyi a k ap mache. Men antre nou menm tou, nou pa poze tèt nou yon seri de kesyon pou nou wè ki kote nou vle ale. Si se san n ap vèse tout jounen, èske se sa ki solisyon yon peyi? Non. Se detwi yon peyi, se detwi yon nasyon, detwi yon pèp. Ok. Sa se, sa, ban m di w, pou peyi a avanse daprè ou menm, ki mizanplas nou ta dwe mete daprè nou menm, daprè ou menm, ki mizanplas ki ta dwe fèt pou peyi a avanse? Pou peyi Dayiti avanse? Monchè, daprè mwen menm, e m ap toujou di sa, e m ap toujou di l, ak tout senserite, pou peyi a ta sòti kote l ye la, m kwè Bondye an premyeman, e nou menm nou an dezyèmman. Se si nou pa chèche yon solisyon avèk pwòp tèt pa nou pou nou chita, pou n fè yon pale, pou mwen menm m wè peyi a ap toujou rete jan l ye a. Wi, l ap toujou rete jan l ye a. E se pa sa m ta swete. Yon si bèl peyi konsa nou genyen. Tout nasyon ap antre vin vizite. E lè y ap gade sa k ap pase nan peyi pa nou an, se yon bagay terib. Se yon bagay terib. Poukisa nou pa konsyantize nou pou nou ta viv tout jounen, tout lannwit, se lagè, bal ap tire, elèv pa ka al lekòl, ti machann yo madan sara yo pa ka pran lari, se anba bal pou yo kouri, pou yo jwenn yon degouden pou yo peye lekòl pou pitit yo. Èske yon peyi ta dwe fonksyone konsa? Non! Jamè! W ap gade nan peyi Chili, menm lè peyi Chili bagay. Peyi Chili, moun pa ka fè yon segonn san kouran non. Ditou pa! Elèv la pa ka pa al lekòl non. Si yon elèv pa al lekòl, yo wè w nan lari y ap mande w poukisa w pa al lekòl. Wi, paske lekòl la yo mete l la pou ou. Leta pran responsablite peyi a. W ap gade, w ap gade nan aprè egzamen twazyèm nan la, nevyèm nan la, pou gade elèv ki moute sou channmas, k ap fè dezòd sou papa nasyon an ankò. Èske sa bèl? Paske nou menm nou pa pran responsablite nou nan tout sans. Peyi ap toujou, si nou pa fè jan w di a, si nou pa pran, si nou pa mete konsyans nan nou menm. Paske, kisa k fè w pou moun? Fòk ou gen konsyans. Wi. Si w pa gen konsyans, ou p ap janm, ou p ap janm moun. Menm lè m ap pale w pou byen w, w ap toujou wè se pou mal ou. Paske konsyans la, fòk ou genyen l. Si w pa genyen l, bon, nan bagay sa a, m te twouve l nesesè. Ok. M pote 5 prezidan yo tiye sou pouvwa. Yo asasine? Enben tiye, asasine, bagay sa yo asasine. Depi sou tan lontan, nou te vòlè, nou te gen lanbisyon. Ou wè sa m di w la? Ok, ok. Nou te gen lanbisyon. Se pou rezon sa, mwen vini avèk 5 prezidan ki mouri, nèg yo tiye sou pouvwa. Bann politisyen salòp sa yo. Restavèk retablan sa yo. Premye prezidan nèg yo tiye sou pouvwa a, nèg sa ne li menm li ne 28 septanm 1758. Se papa nasyon Jean Jacques Dessalines. Dezyèm prezidan yo nèg yo tiye, asasine, bann politisyen kowonpi sa yo. Dezyèm nèg la se Sylvain Salnave. Sylvain Salnave? Yeah. Ok. Misye ne le 7 fevriye 1826. Okap Ayisyen. Wè kòman depi sou tan lontan nèg yo, nèg yo, nèg yo mechan. Nèg yo mechan. Yo pa vle wè moun k ap fè bon bagay. Ou wè sa m di w la? Yo pa vle wè moun k ap fè bon bagay. Se yon pèp, se yon pèp baba. Yon pèp baba. Yon pèp tèt atè. Ok. Twazyèm prezidan nèg yo tiye. Misye rele Cincinnatus. Ok. Leconte. Nèg sa a li menm li ne, li ne le. Le 29 septanm, le 29 septanm 1854 a Sen Michèl de Latalay. Enbyen, bagay sa yo, ki kote yo sòti? Mande, mande politisyen kowonpi, sansal sa yo, restavèk blan sa yo, se yo pou mande. N ap pati pou katriyèm nan. Ok. Katriyèm Nèg politisyen kowonpi an Ayiti touye, asasinen, maltrete. Misye rele, misye rele, talè, talè, ban m yon ti tan, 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 se kòmsi m wè li, m wè li yon ti jan echape mwen. Misye rele, kòman, kòman, apa, pran tan, pran tan, pran tan. Talè, fò, ou konnen, fò n bay fanatik yo bon bagay. Ou konnen teknoloji a, ou konnen fò n bay bon bagay, ou konnen teknoloji a, se konsa l ye. Misye rele, misye rele Simon Sam Vilbrun. Simon Sam Vilbrun. Vilbrun. Nèg yo, nèg yo tiye nèg sa a. Yo asasinen li. Pou granmèsi. Pou granmèsi. Yo maltrete pou granmèsi. Misye le le 4 mas 1859. Misye fèt. Jèn ti prezidan. Jèn ti prezidan. Ki ka ede peyi a. Ki ka itil peyi a. Ki ka itil yon pèp, yon nasyon. Tout moun ou wè m site yo la, se moun ki ka itil peyi a. Se nèg ki gen sèvo. Se nèg ki gen sèvo. Epi, senkyèm nèg la, se avèk anpil tristès, anpil chagren, m ap anonse senkyèm nèg la. Nèg prezidan yo Lè yo jwenn, lè prezidan ap fè bon bagay, politisyen kowonpi sa yo pa fanatik li. Men se lè y ap regle vye bagay, lè y ap regle bagay anba tab, lè yo wè prezidan an vle pou denonse sa k ap pase nan peyi Dayiti. Nan peyi a. Yo fè konplo, yo asasinen l. Yo asasinen l. Avèk anpil regrè, men, anpil dezolasyon. Misye se 58 yèm prezidan peyi Dayiti. Nèg yo asasine Jovenel Moïse. Bon sa son krèv kè. E misye ne le 26 juin 1968. Misye fèt Twou di Nò. Jovenel Moïse. Jovenel Moïse. Daprè ou menm, èske ou te janm panse ke peyi sa ap rive yon kote? Ditou pa. Bon, bon, an patan, pou m byen di w, si menm pwòp nasyon an ankò ki detwi Jovenel Moïse, se paske yo te gentan wè ki sa prezidan pral fè pou peyi Dayiti. E kote peyi Dayiti rive li ye la, se sèl Jovenel Moïse ki te kapab retire l. Men asasen kriminèl yo detwi prezidan. Paske gen seri de bagay k ap fèt anndan peyi an. Lajan. E bagay. Kòman yo di sa ankò? Sa echape m. Paske gen kote, gen bagay ki te kache, prezidan an devwale yo. Bon, se youn nan bagay tou ki koz Jovenel Moïse arive mouri. Yo asasine l tou. Wi. Epi, ou konnen l t ap pale de l kwoke nan gòje nèg yo. A wi? Ti nèg blan panse ke ti nèg nwè pa ka rive okenn kote, ti nèg nwè pa gen sèvo, se esklav pou yo wè. Yo wè ti nèg nwè ap dirije yo. Kounye a yo gen gwo venn. Wi. Nèg nwè ap devwale tout bagay y ap fè sou peyi Dayiti. Yo gen gwo venn. Donk yo fè konplo, yo di se 5 mèsenè. 5 mèsenè, kiyès ki mennen yo nan peyi a? E kwè se anndan peyi a yo sòti? Se menm, e menm yo menm politisyen sa yo, yo menm ankò ki fè yon kò pou yo manje prezidan an. E yo menm ankò. Se yon pil tristès bagay sa yo. E monchè m te kontan pou m wè pou m fè ti pale sa. Monchè mwen menm tou anpil dlo nan zye e m ap gade apa lanmò Prezidan Jovenel Moïse. Monchè kote pou peyi sa rive a la monchè si se pa Bondye ansanm avèk nou menm pou n pran dè konsyans sinon peyi an e sou kont Letènèl pou n lage l. Aprè sa nou pa ka fè anyen. Nou menm kisa n kapab fè ankò? Moun ki ta pou fè a wi. Nou pwòp antre nou menm ankò nou detwi l. N ap gade, n ap gade ap di, oh kòman ti bagay kout kout, kout kout tankou grenouy nan ye. Oh depi prezidan a Jovenel ale. Non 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 non. Depi prezidan Jovenel ale maten, aswè, peyi ap debloke. Kote l pral debloke sa? E kwè se nou menm ankò pou debloke l? Bon si jan n ap fè l la la, l ap janm debloke? Enben kounye a kote l ye pa souse l ap souse sou tèt pèp la? Oh m se pitit pèp. Pitit e nan pèp la m ye. Ki kote? Apa depi w fin bay egzanp ou avoka pèp, ou avoka pèp. Ki avoka? Avoka lajan l ap defann wi. Ou avoka pèp. Non, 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 non. Se pòch yo y ap plen, y ap plen pòch yo. Pou yo panse se yon bagay serye y ap regle. E poutan se pa anyen vre. Wi, men ou konn kiyès ki nome non avoka pèp la? Jean André Michel. Jean André Michel. Ah, ah, monchè, vòlò sa. Michel vòlè, vòlè wi. Ou wè, li kite peyi Dayiti l al fè vye Sendomeng. Enben, se, enben, e pa l fini, te byen fin a peyi a. Enben, li antre nan pouvwa l ap. Li fin avèk peyi a, men pèp la toujou la. Pèp la toujou la. Men li menm, m ap mande li menm, èske l ap rete pou l viv etènèlman? Non men sèl sa, e sèl sa pou e bandi yo pa konnen an mele avèk tout moun k ap ba yo zam yo a. Yo panse lè yo touye moun nan, yo menm yo p ap mouri. Imajine w, ou bloke yon peyi, ou gen manman, ou gen pitit. Èske, bon, m ap poze tèt mwen kesyon, èske moun sa yo gen madanm, yo gen pitit, yo gen manman, yo gen frè, yo gen sè? Mwen menm tou se sa m ta renmen poze tèt mwen kesyon sa tou. M ta renmen poze tèt mwen kesyon sa tou. Mesye oo! Kote nou menm, nou menm pèp ayisyen, si nou pa di yon mo pou tèt pa nou, nou pa bezwen tann se, nou pa bezwen konnen ke n ap anyen, peyi a pa anyen, se nou pou pran konsyans, pou nou di sa pa kapab ankò, tout sètase, se pou nou mete venn nan. Jan nou di Abraram te di 17 ase a. Se menm jan tou pou nou di 17 ate, 17 ase, eskize m. Pou nou di c'est assez. Non, gen de bagay ki veksan. Non, sa veksan, vekse m vekse, ki fè w ap di, ki fè w ap pale konsa wi. Mezanmi tout fanatik mwen yo, eskize m wi, si nou wè Demo parèt konsa, li wè l vekse konsa, se vye politisyen sal kowonpi an Ayiti yo ki fè m konsa. Ou konprann sa m di la? Non, ou gen enterè, ou gen enterè pou w di sa, hein. Ou gen enterè non. An palan de sa, m ap mande nou pataje videyo a, fè l rive pi lwen toujou. M konnen nou p ap dekouraje bagay sa yo. Epi abòne, like, pataje. Mwen menm mwen salye nou ankò, mwen se Michel Gedson pou yon dezyèm fwa. Tchaw tchaw. Tchaw tchaw. À la prochaine. À la prochaine.